m a sniper m ap fè tèl bagay. Ou se yon nèg ki toujou ap di m pridan menn, fè atansyon paske nèg yo ka manje m, nèg yo ka sezi ka sela, m pa gen pwoblèm. Men fòk ou di moun yo ki pwoblèm ou gen avè m ojis, paske gen anpil moun k ap tag mwen, k ap voye ta de videyo mwen kote w ap pale tenten sou mwen. Ou prèske fè emisyon sou do m nèt. Paske lè n te konn pale, n pataje anpil ide ansanm, nou pataje anpil enfòmasyon ansanm. M ap di w sa. Ou gon pwoblèm fantom barikad kou ansanm avè m. E m ap di sa yon fwa pou tou. Fantom barikad kou. Daniel Darius. Aprè manman m, Se misye t fè m moun mwen ye jodi a. M pa engra. M pa gen pwoblèm pwoblèm politik nou gen a moun nan. Sa n ap jere ansanm a moun nan. Mwen menm m pa yon politisyen. Pou sa m ye jodi a la, Fantom pou bokou ladan l. La 55 pousan pou m pa di 60 pousan ladan l. Tande frè m. Lè manman m fin mouri, lè sa m t ap fè reto lekòl. Tande byen. Pase manman m te gen nou 4. Se sèl mwen kòm gason. M se twazyèm pitit manman m. Tande byen. E fòk mwen di w sa frè m, m pa stil de nèg k ap èlmi a moun pou moun. Oubyen tou ki pral tiye moun pou moun oubyen pral detwi yon moun san ke gaye m pa okouran. Fantom se nèg ki peye inivèsite pou mwen, ki banm kòb pou m al nan inivèsite. M gen youn nan sè m yo ki te renmen yon atis ki te rele Senders. Senders te nan Zoblòd ou kwè m kwè. M kwè nan Zoblòd oubyen nan Tapajè. M pa wè misye lontan Senders. Moun ki, moun ki, m konn moun ki, men m t abite nan Riyèl Wa. Tout moun ki konn Babetchoz nan baz, barikad kou, sitou mouchwa wouj, depi e mouchwa wouj te ou konn tout nan sanm bare nan, ou pa ka pa konn Sanders. Sanders te renmen a sè m nan. A lèd de sè m nan, m konn frekante anba a. On lè pandan m sot nan egzamen, filo, m fè 1300 konbyen pwen. Se sa m nan nan lise Tousen. Epi, m tèlman kontan, Sè m nan kontan tou, sè m nan di kwè poutèt sa, m pral m pral m pral fè w wè a Fantom. Pase a lepòk sa yo, pou te wè a Fantom, bay 2012, 2013, pou wè a Fantom, fadal, anpil, Fantom se, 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 se te gwo bagay tout moun konnen an, pou wè a Fantom, fòk ou gen kontak pou wè l, ni pou rantre nan studio, pou rantre nan Tapajè Record, pase Fantom toujou gon gwo moun k ap vin kote l, pil atis chita pou wè Fantom, s on bagay ki pa fasil. E non plis tou depi w pa moun dèyè a, depi nèg yo pa rekonèt vizaj ou y ap fè w deplase. Pase bagay, te gen afè kleng, mouchwa nwa, mouchwa wouj, nèg diwòzi, tout bagay. Lè Fantom, Sanders mennen m, Sanders di, oh, Fantom, piti sa t anvi wè w, men piti sa sot nan egzamen la, l fè gwo nòt wi papa. Kòm yon ti pitit nan lekòl nan lise, Fantom di, bon gade m wè. Fantom di, ey Tòg, kòman l te konn pale avè w, ey Tòg, kote w abite bò isi a? M di l kote, li di, kè si fanmi w? M di a, m sot Okap, Okap m sòti wi. Li mande kot manman m, m di a, e a manman m, manman m mouri, papa m mouri. Misye di, kès ki pran swen de yo konn a? M di, nou ye dèt sou sè m nan. E Fantom di, kisa w vle aprann? M di, a deja m renmen atis wi, m renmen rap. Fantom di, kisa w vle aprann? M di m renmen enjenyè. Li di, li pran telefòn li, aprè li di m talè ap rele w. Li di ok, pa gen pwoblèm. M pa konn ki kontak li jwenn, li di m pral fè, m ap pran angajman sa, m ap m ap mete w nan inivèsite. M ap fè, m pran reskonsablite m ap peye inivèsite pou ou. Misye di tounen kote l an madi. Mwen m panse e jwèt m pap jwenn li, an madi m tounen m jwenn li anndan studio a. Lè sa l t ap prepare yon mizik avèk Dark Sort oubyen Dark Touch, m pa konnen. M pa janm wè misye ankò. Kon a di piti pa gen pwoblèm. E m ap peye lekòl la pou ou, m ap fè bagay yo. M al nan Kiskeya, m fè yon ane lekòl nan Kiskeya. Fantom fè tout bagay yo nèt. E m konseye Fantom gen pou l moute live pou l pale sa tou. Ou konprann? Paske m pa t janm vle pale de sa. Li se yon moun ki pa vle m pale de sa tou. Men m konnen Fantom ou pral rele m, ou pral pale anpil bagay men w pa oblije di l. Paske fò w pa engra nan lavi w. Menm kote a, e m fin fè ane lekòl la. Sa k fè mwen te nan lapolis, kanaval, mwen lè m sot nan kanaval nou sot desann cha a, cha barikad la, nou toujou met cha a, depi n al nan kanaval, lè cha cha yo, te konn nan stad Jilo Kato. N al depoze cha a, pou nou kite l, fòk yo fin dekonekte tout son yo nèt. Pou nou ale, nou 3 zanmi. M te gen yon patnè m ki te rele Junior, misye polisye, li te ye konnya aprè sa yo te vin arete misye. Misye rele Junior Zoublòd. Yo te arete misye, m pa vin gen nouvèl misye ankò. Avèk yon lòt patnè m ki te rele Maken. Monchè, patnè m ap sot nan kanaval, li te anviwon 3 zè di maten. Ok? Mwen m ta pral dòmi bò baz Relax la, kay yon patnè m, Maken nan. Lè sa, sè m nan te gentan, sè m nan ta mennaj, medam sa yo sou cha barikad yo toujou ye. Epi m rantre mwen menm, lè m vin jwenn 3 polisye simo ki kanpe nan kwen. Li di mesye kote n soti? Li di mesye kouche, dèyè tout moun kouche nèt atè. Epi m gade. Li di nou, poukisa lè sa nou nan lari, nou pa menm gon fanm avè nou, sanble a moun k ap dèyè pou nou friz moun. Nou di, a kòmandan, nèg yo baleye nou. Pandan m di, a fò m chèf. M di sa, m di fò m chèf. Epi menm kote a, mwen deplase, m al enskri. M al enskri nan lapolis. Men tout lè m enskri nan lapolis, Fantom pa konnen. Tande byen, m sot nan, gade, m fè 3 mwa, m fè 4 mwa nan akademi. On lè wikenn pas, m pase, lè sa Fantom, Fantom te vini isi, li te gon, li te bay album Salop ki t ap mache byen rèd, rèd, rèd. Epi li te gon pwogram ki t ap fèt nan Chavann. Lè sa, menm lè sa te gen wikenn pas. Mwen avèk 2 lòt zanmi, mwen pa te rele Makorèl, ki nan BLTS, e avèk Wilnick, misye mouri kounye a malerezman. Misye mouri, bandi te tiye l. Kounye a la, e n al kot Fantom. Kounye a lè misye wè m, li di, o sa t gen tòg, apa tèt ou kale menn. Moustach ou grate, ou sanble avèk militè nan kazèn Desalin. M di a, ou konnen chalè nèg ap etidye tout bagay. Lè sa m gentan fè 3 mwa e nan wikenn pas m ye. M te yon aspiran. Tèt mwen kale vrèman, men dèyè tèt la fè bouton. M di a deja, yon nèg bay fè tchas pou mwen wi. Epi nèg a mal fè l, li ban m bouton, m tou kale cheve a. Fantom pa janm konn sa. Epi, lè m ap sòti, lè m sot gradye, se te yon jou madi. E yon jou madi aprè midi, ou konnen, lè w sot gradye, ti mennaj vin, moun fanmi vin wè w nan akademi, tout bagay pil fèt. Lòt nèg ou abite avè yo, nèg ki te nan menm klas avè w, w ap tounen avè l, m di nèg yo, mesye, m pral fè nou wè Fantom. M pral tout bagay nèt. Sè m nan te akonpanye m tou, tout bagay. Lè m ap rantre, bon chans mwen m jwenn Fantom nan ba pòt e tapajè kòd la, yon grenn sigarèt nan bouch li. Te gen de twa lòt atis ki t ap pale avè l. M kwè se te Gama. Pandan m ap rantre, Fantom di yo, se pa ou menm Marcus? A monchè, pa serye twòp monchè. Ou p ap rantre la non menn. E nèg m fè gason m peye lekòl pou ou menn. Epi e sa w vin rantre kò w ladan menn. A tòg m p ap zanmi w non bòdè. E ou p ap ka kanpe devan la tou non. Fantom la l ka temwanye l. Nou tande byen? E fò m di nou si w gon pwoblèm avè m, mwen menm m pa ka ènmi pou m ou. M toujou pale avè w. Dènyèman la n ta pral gon entèvansyon ta fèt Kafoufèy, Kabann Pistach. E gen youn nan polisye yo ki di m ke e ki gon kout telefòn epi yo tande vwa Morvan. Konn a m gon patnè m ki di Morvan te ka yon gwo, gwo, gwo politisyen wi. Epi gon patnè m ki di oh Morvan te nan menm klas avè m, m te nan akademi. M di oh ban m tou rele Morvan pou ou. M tante rele w sou videyo, m pa jwenn ou, m kite yon odyo pou ou. Sa gen yo 3 jou oubyen 4 jou. Ou pa li l, ou pa fè m repons. M di abitid lè m voye yon bagay pou ou, ou toujou fè m repons oubyen si w pa gen w pa rele m. M pa t janm konn si w te gen yon pwoblèm pèsonèl avè m. Ou wè sa mwen m pa Jovenel. E mwen t konn kijan m jere tèt mwen. Si m mouri, m ap mouri pou de tou je m. M pa pral pi lwen non, m pa gen pwoblèm pèsonèl avè w. E m konn pale avè w, ok? Ou konn ban m anpil konsèy. Ni ou menm ni Theriel Thelus, nou toujou ap di m fè pridan. Men konnen w pa ka fè emisyon sou do m sèlman menn, pou ap pale tenten de mwen. Tande byen. Fè travay ou zanmi. Ou te gen pwoblèm avèk Fantom, ou te fè ou te menm jan tou te gen pwoblèm a Izolan paske ou te genlè koumanse Izolan ta pral kandida Akayè, si w te gen pwojè eleksyon tou, ou te sèl moute sou Izolan. Men yon nèg, depi ou pa chonje moun ki te fè w byen nan lavi, ou te mèt gen tout richès, tout popilarite ou genyen, ou pap janm moun. Paske m konn kote m te ye. Ok? Fantom se yon moun ki pat janm vle wè m fimen. Li pat janm vle wè m rantre nan lapolis. Misye vin byen avè m, vin alèz avè m wi. Bon m di nou bagay. Misye vin alèz avè m. Non, yo te ban m yon transfè. M te nan komisarya de Pòtoprens, m te gen yon enspektè, misye te rele Chal. Yon vye nèg Jemi. Misye te fò frekan avè m. Bon, m te tou klase misye, te vin ban m yon transfè, te vin voye m, li ta pral voye m Wanament. Lè sa m te vin ap pale a Fantom. Fantom kon fon kout fil pou mwen. Yo vin voye m enspeksyon jeneral. Ok? Nèg yo pa transfere m. M vin pale avè l, e nan lè sa l kòmanse vin nan ti pale avè m, pale avè m. Men reyalite a sa. M pa ka fè èlmi pou ou. Fantom se yon papa l ye pou mwen. Ok frè m. M swete ke lè w fè emisyon m pa nou ladan l. M pa yon moun, m pa yon politisyen. Ok? Lè m t ap rele w a, m t ap rele w sou videyo, m pa jwenn yon son polisye ki la ki rekonèt ou. M gen zanmi m ki rekonèt ou te nan menm klas avè l, Jean Danas polisye Kafou, bim, ki te nan.